Alò, e medam, mesye, yo bay gaz, yo bay gaz, e se anpil gaz. Yo bay gaz, se anpil gaz. Se anpil gaz. E moun yo di touye l, piske yo fè konnen se yon kidnapè. E se la nou ye la, se anpil, anpil kout wòch k ap tire, se anpil kout wòch k ap tire. Yo bay anpil gaz. Yo bay anpil gaz. E n ap gade. Yo bay anpil gaz. E kòman nèg ye direktè? Ta sanble se yon kidnapè, yon kidnapè ki... Jan bagay la ye la, sa. Ta sanble se yon kidnapè. E se nouvèl sa m gen. E kidnapin nan fèt la maten. Se yon kidnapin? Yo te mande pou yo. E gaz yo lage nan mache relè a la. Sa nan zòn mache relè, anpil gaz, nou pran nan gaz. Nou pran nan gaz. E, wè, se gaz ki anndan mache relè a la, sa e madan mache relè. M ap arete w. E se ou k fè sa. M ap arete w. E, ann ale dirèk, ann ale, wi. Sa k pase, sa k pase la? E mwen te nan wout e ke lè m t ap vini, se konnen timoun lekòl. Yo di m prese, yo pral tiye yon moun paske gaz la fò. Gaz la fò. E ta sanble gen moun ki endispoze nan mache a tou, e dirèk n ap gade. Lapolis tire, piske. E pa lapolis ki tire. Yo tire anlè, de preferans, yo tire anlè. Popilasyon tire wòch. Wè, popilasyon tire wòch, lapolis reyaji. E lapolis reyaji pou n ka sòti avèk moun nan. Paske la, epi foul la te vrèman imans. Nou pa t kapab. Nou pran nan gaz. E sitwon ap pase la. E timoun yo. Kounya la. Nou vin pa kapab. Nou pran nan gaz. Komisè gouvènman vini sou plas. 3 bakòp lapolis. E nenpòt tout la inite nan lapolis la nèt debake la. E nou pa ka reziste. Men mwayennan, nou sòti avèk, bon, m ta ka di prezime kidnapè a. Epi avèk 2 timoun yo. Yo rann yo nan komisarya avèk le pakè kounye an la. Men direksyon mache a, Ou mèt kanpe la, avèk brigad, direksyon mache avèk brigad vijilans li yo, te apreyande misye epi rele lapolis. Men bon. Pa la swit, mwen kòm direktè mache a lè m vini, se te fè kouvèti. Ou pa rele kidnapè, pou ou menm se yon prezime kidnapè? Non, se yon prezime, jiska prezan m pa ka detèmine, m pa lan domèn nan, m pa ka detèmine se kisa l ye, men mwen te chwazi rete an kouvèti. Jis pou m te ka pote a popilasyon an rezilta ke l ap tann nan. Nou wè moun yo pa t vle bay li sa, e pa t vle bay li. Moun yo te mande pou yo leche li, bon, mwayennan l te gentan nan direksyon mache a, nou menm nou pa t ka bay li pou yo leche l. Ti pat. Wè, e, alò, e. Bon, e, sa k fèt la, misye te gentan kraze anpil bagay a machin nan lè l ap kouri a. Epi se rezistans direksyon mache a, le pakè, lapolis ki fè ke nou reyisi. Men lè si n ap gade la, mache a konplètman kraze, paralize, paralize la, piske ak gaz sa yo k tire a. E pa plis gaz la k tire a. Fò w wè, foul la imans, li ap tire sou lapolis, mwen menm m pran kou. E si w ap gade w ap wè la, m pran kou. Wè, ou genlè pran kout wòch. Mwen pran kout wòch, mwen pran kout baton, jis pou n te ka. Men m wè lapolis rive dispèse foul la avèk kout bal anlè. Avèk, e pa bal, se gaz lakrimojèn. Lakrimojèn, ya, ok, gaz lakrimojèn, vwala. Gaz lakrimojèn, yo dispèse foul la. Si w ap gade menm ou menm la, w ap wè w pran nan gaz. Ya, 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 ya. Men nou vle reziste paske lè w responsab, fò w responsab. La responsabilité se toujou avanse, se yon chaj ke w genyen, fò w pote repons a popilasyon. Ou se direktè mache a, Patrick. Bon, nou resi soti ak moun nan. E nou resi sòti avèl. Pou ou menm, èske se yon kidnapè ou ta konsidere l kòm yon kidnapè? Jiska prezan m pa ka detèmine kisa l ye, men yo, e la popilasyon ki imans e pretann ke se 2 timoun ki ta pral lekòl li kidnape depi yon kote ki rele Waf Masi. Masi. Maten an? E maten an la. Kot timoun yo pou moman sa? Timoun yo nan moman an, yo nan men lapolis. Men konbyen moun nou kenbe lan, pou se yon kidnaping, e pa ta plizyè moun, Patrick? Bon, e jiska prezan se youn mwen jwenn, se pa mwen menm. Se popilasyon an, se pa mwen. Ok. Se pa mwen. Se popilasyon an. Ok. E m kwè timoun nan te nan direksyon mache a tou. E ke, e li ta gen pou fè pa a lapolis avè l. Timoun nan toujou la? Wi. Li nan L ale, l ale. Ki kote? Ale, tou de ale. Ok. Men se yon sèl moun nou kenbe, yon sèl moun nou kenbe? Yon sèl. Èske moun sa ta an machin? Wi, la machin, lapolis t ap sekirize machin nan la, m panse ke brigad. Machin nan ale deja. Ok, y al nan komisarya a machin nan. Men nou pa poze l kesyon pou nou konnen ki bò l soti. Pa gen tan pou poze kesyon ditou, paske nan moman la m pa t ka poze kesyon. Men kiyès ki kenbe l? Èske direktè mache a oubyen moun? Wi, se direksyon mache a ki apre, sèvis mache a k apre. Ki bò n jwenn avè l? Ki bò n kenbe li? La, nan mache a. Zòn mache a la? Sa l vin dèyè jis la avèk timoun mache a pou l te ka oryante l pou l al lakay li avèk timoun yo, men pa kont. Ah, ok. Moun nan mache a te wè machin nan k ap kouri avèk twòp vibrasyon, sa te fè l metrize l, ki rann kont ke yo kenbe l avèk de timoun yo. Ok, mèsi, mèsi Patrick. Dakò, se bon, mèsi. Men alò, e Patrick, ou ka remake, mache a kraze, mache a kraze, sanse kraze la. Y ap repran kanmenm, paske anpil moun pran gaz. Bon, mwen menm la se gaz, pou nou sòti avè l, fòk te gen gaz. Mwen menm la se anba gaz nou soti, nou wè e machin komisè gouvènman Okay la pran anpil kout wòch. Moun yo pran nan gaz sa, e mache relè, anndan mache relè n ye la, mache a blanch. Mache a blanch. Mache a sanse blanch la. Mache a sanse blanch la. E mache a sanse, mache a tout moun sanse pran nan gaz. La n ap gade mache relè la ki paralize. E mache relè a ki paralize. Tout kote MRF Actu toujou la. La nou leve bonè maten an la, nou vin gade kòman bagay yo ye piske e moun yo di se yon kidnapè yo kenbe. E bon t ap wè ki valè wòch ki t ap tire, wòch tonbe sou komisè gouvènman, wòch tonbe sou lapolis, wòch kraze machin, tou sa se machann yo avèk lòt moun ki nan mache a ki tire l nan lide pou pran e moun sa ke yo kenbe avèk 2 timoun. Timoun yo pa la e yo gentan, nou kapab di sa e machann yo. Wè la, la, tout machann yo pran nan gaz. Tout machann yo pran nan gaz. Mwen menm la nou pa ka sipòte la. Tèlman, ebyen bagay la, gaz la kòmsi la e basyon gaz la. Lapolis tire gaz pou yo ta kapab ale avèk sitwayen sa yo kenbe a. La, jiska prezan, MRF Actu, MRF Actu. Depi w wè yon moun vin fè entèvansyon nan mache relè pou vini, kòman se kò pou te vini la. Sa k pase la? M wè tout machann yo prèske pran gaz. Istwa bay kidnapin nan. Arete tout. Tout machann yo. Mesye, voye, nèg ki kidnape moun yo, nou pa fè bèk E direktè mache a la n ap swiv la. E ki sanble bese. Ki sanble bese. Pa gen pwoblèm, kidnapin nan yo pa pran vòlè, vòlè ale. Si nèg la tire wòch, yo pa ka arete nèg la. Monchè, travay atè a la li ye. Papa m pa pran. Abòne avèk paj la. Abòne avèk paj la. Nou pa pran vòlè, nou pa kite touye vòlè. Bon, nou pa touye vòlè a, non. Misye, misye pa fè menm. Direksyon. Kite vòlè ale. Bagay la ye. Tout kote. Tout machann yo fèt konsa e Tout bagay yo sanse la e sa k pase la, tout bagay yo sanse la e jan m di w mache a blanch, nou wè mache a blanch. Wi mache a wè m pa vle bagay sa. Nou wè mache a blanch. Yo pran 2 timoun nan yo mesye pran li kidnape nou pa anba kidnapin prezidan Jovenel ou wè nan kisa nou ye prezidan m te vote w prezidan se ou m vote Jovenel Moïse lè yo mande w 80 mil dola 70 mil dola m gen pitit lekòl tou pitit mwen al lekòl se te yon timoun vènè idwolik osinon Dexter yo te pran paran timoun nan pa tap jwenn timoun nan se Bondye ki fè misye al chwe nan mache a sou paran timoun nan timoun nan fòme machin nan manman yo kidnape m. Nou pa vle sa okay menm lè nou nan mizè cheri nou pa vle sa lè nap gade sou entènèt la jenn gason yo ap gwo ak sandal yap dou koko yo kidnape moun mande 80 70 mil dola ameriken nou menm okay menm lè nou nan mizè nou nan grangou gen de bagay nou pap dakò nou pap fèl anba kidnapin nou pa vle bagay sa mwen menm pou mwen menm e pou Bondye vini sou latè ayiti ayiti cherim nan men oh. Èske nou panse mesye e kidnape? Nou mande lapè. Paske nap gade sou Facebook, nap gade sou YouTube, sa kap pase nan Ayiti. Lè pitit, lè tankou yo kidnape pitit malerèz tankou nou, kap achte ti komès kredi, menm peye nou pa ka peye l. Lè yo kidnape yon pitit malerèz tankou nou, lè nou pa ka jwenn lajan pou n bay, se tiye yap tiye timoun nan. Kote nou kapab resevwa bagay sa yo? Nou pe achte ti komès kredi, menm peye nou pa ka peye l. Kounya pou pitit nou ap kidnape. Anmwey! Nou pa kapab ankò, anmwey! Jovenel, se pou di w mo pou nou. Nou pa t vote w pou nou te nan mizè sa a. Nou pa t vote w pou pitit nou pa ka al lekòl. Nou pa t vote w pou n pa ka jwenn swen lopital. Nou pa t vote w menm ti lekòl pou pitit nou pa ka ale. Pou moun ap kidnape pitit nou. Se ti komès kredi n ap achte. Kòman nou pral fè remèt lajan kidnapin sa yo? Lè yo kidnape pitit nou, sa nou pral fè pou n peye yo? Kisa nou pral fè Jovenel? Si w pa ka dirije peyi a ba yon moun dirije l. Ou pa ka, ou pa gen matirite. E men m ap fè ti pale de sa k ap pase a la. Patrick pa gen dwa pou l arete moun non non. Komisè tire gaz nan mache. Tire gaz nan mache piblik. Nan mache piblik. Men moun tonbe atè anndan men yo sou atè yo tonbe tout atè dèyè a la ki dwa. Ta sanble gen moun ki endispoze. Wi gen moun men yo tonbe atè la evantyè ap montre men yo dèyè a la. Nan gaz atè nan mitan mache piblik yo tire gaz ladan. N ap fè yon vire dèyè a pou Ta sanble gen moun ki endispoze. Ta sanble gen moun ki endispoze. Sa vle di mache a sanse kraze, paralize tèlman ebyen e gen gaz, tèlman bagay yo rèd, ti jan rèd. E ta sanble gen moun ki endispoze. Pral gade. La tout mache a sanse e prèske vide. Prèske vide. Vide. Tout mache a prèske vide. Tout mache a prèske vide. Tèlman ebyen gen moun ki yo menm yo kouri yo kouri anba gaz. Ta sanble gen yon moun y ap fwote. E tèlman ebyen tèlman yo. Sa kòman nou ye kòman nou ye? E kòmsi m wè gaz la rive sou nou la tou. Anpil. Ok. Anpil. Bon moun ki endispoze. Ok. Asmatik. Asmatik ki tonbe. Ok, ok. Ok. Men yo voye twòp gaz, yo bay twòp gaz nan mache a tou. Yo bay twòp gaz. Yo bay twòp gaz nan mache a. Mache konsa yo lage gaz sa nan mache a. Ah, mache a sèlman. Ya, wi. Ya. Kote ki imaj? Ah, ok, ok, ok. Imaj e alò e fò n ta fè yon kout pye e nan komisarya Okay. E pou n te ka pale avèk komisè gouvènman Okay la, al gade e fò n ta poze direktè a yon kesyon. Se chache chache komisarya e poze Patrick kèk kesyon. Pa bliye nou sou MRF Actu, MRF Actu, e se MRF Actu. On moun ki pran nan gaz lòt bò a k ap jigote lòt bò a, m ta renmen al wè lòt bò a la, atè lòt bò a la, atè anndan mache a la. Kote direktè a, kote direktè a? On moun ki ap sòti lòt bò pran gaz, li tèlman menm, videyo menm, konbyen bon ki dlo sou tèt li. Li poko vini. Anpil moun. Ya, anpil moun. Ya, ya. Bon, e, ba yo, ba yo myèl la. E, anpil, anpil moun pran gaz. E, anpil, anpil moun pran gaz, se Filoska. Filoska VPS. MRF Actu. Ki nan direksyon mache a nou konn mesye. Pou sa k ap pase nan Èske èske n pa poze nou pa poze sitwayen an kesyon? Pou sa k ap pase nan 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 sa nan nèg ki fè Lè n ap gade mwen menm, lè n ap gade mwen menm, pou mwen menm antanke ajan la, ajan nan mache a, ki nan direksyon an, ki ka pwoteje machann yo, ay tout machann yo retounen anndan mache a, paske lè w gade pou wè si misye gen bon sans li, si se yon moun ki gen bon sans li, ou gade pou wè ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen yon mato, pou wè w vini avèk yon machin. Fò sa pa te nan lari pou ta vin andan machin, andan mache piblik konsa nou gen, paske lè nou si gen moun, mezanmi, jan bagay sa yo ye a pati Ayiti, nou pa ka pran l, nou pa ka pran l, menm se nou menm, sa ka rive nou tout tou, sa ka rive tout moun, si nèg yo, pou mwen menm, jiske lè sa pase pou mwen menm, nan sans mwen di w la, paske misye pa gen bon sans. Paske si misye pa t yon moun fou, si misye pa t yon frè, li pa ta ka vin nan mache piblik konsa. Men lè yo poze l kesyon, ki bò l di l soti? Monchè, paske yo poze misye kesyon, se kounye a la yo di misye soti, non, m pa konnen, misye poko pale, misye poko pale, misye poko pale, misye poko janm di anyen sitou. Men, aye moun k ap di, non, sa se moun k ap di misye soti, non, pou mwen menm misye poko pale, mwen misye poko pale paske chèf la poko, chèf la deyò la, konnen ba yo anbouteyaj la, chèf la deyò li poko pale, la n ap tann, n ap tann toujou. Ok, mèsi, mèsi. Anojou n ap sekirite machann nou yo anndan mache a pou yo pa vin. Men mwen machann yo pran anpil gaz la gen ki endispoze, tout sa. Bon, sa ou konnen menm se nou, bon mwen menm m te ka pran nan gaz tou. E tout moun te ka pran nan gaz la tou paske yo jis nan fè yon fason pou machann yo pa viktim. Ok, mèsi. E vwala, e medam mesye, nou ta sipoze deplase la. E la wap wè kote, a kote machann yo ye. E machann yo te yo vide lè ye. Tèlman gen gaz ki t ap tire la, anpil machin polisye yo pran bon kout wòch pou yo ta kapab ale avèk sitwayen yo kenbe. Ebyen ke machann yo di se kidnapè yo ye. E èske machann yo sanble ap tou rantre? E la sanse yon ti jan blanch. La sanse yon ti jan blanch. E MRF Actu, tout kote la ou l'action se passe, Filosca John toujou la, k ap sèvi nou depi Okay. Pataje live nou yo epi abòne avèk paj sa, se MRF Actu. Chanèl nou an pa bliye tou, chanèl nou an tou, ki sou YouTube la. Wè anpil machann la, anpil machann la, kòman nou ye la mesye? Anpil machann la sanse pran gwo kout gaz. Ya, ya, ya. Machann yo sanse pran kout gaz. Al gade. E nou lan mache relè Okay. Ebyen, e kisa zen an ye oubyen kisa enfòmasyon an ye de preferans? Ebyen, se yon sitwayen yo kenbe avèk 2 timoun maten an. E sanble 2 timoun ki te pral lekòl. Ebyen, moun mache yo di se kidnapè, se kidnapè li ye. Ebyen, se nan optik sa. Ebyen, nou te la. Nou te la. Kounye a la, men sa n ap fè, nou pral fè yon ti koupe live la, epi nou pral pran direksyon komisarya a pou nou konnen byen fonde e bagay sa a, byen fonde, ebyen sitwayen sa li menm ki rive nan men lapolis jodi a.